Bonswa tout moun k ap koute nou live e moun k ap koute nan radyo Notre Dame ki nan Fort Pierce e moun ki nan Twitter, Facebook, nou salye nou. Jodi a nou pral pale nan kesyon nou poze e chak semèn nou voye kesyon nou. Ebyen te genyen yon frè ki te di poukisa yo di legliz la Une sainte catholique et apostolique. Poukisa yo di legliz la li une catholique et apostolique? Ebyen, poukisa yo di dabò legliz est une? Legliz est une paske legliz la li gen orijin kòm modèl l'unité d'un seul Dieu. Legliz la gen orijin modèl li nan Bondye ki yonn. Nou konnen gen la Trinite lè n ap pale de Dye, un seul Dieu en trois personnes. Nou genyen Jezikri ki se tèt legliz la e ke nou menm legliz la nou se kò a, e Jezikri li menm ki ban nou lavi atravè sakreman yo, li fè nou konnen gen sa ki rele Lespri Sen an. Lespri Sen an, li menm ki la, k ape soutni nou, k ap gide nou, nou kwè ke legliz la, li baze sou Latrinite, se sa k fè yo di sèl, menm jan nou di yon sèl Bondye, ebyen gen yon sèl legliz. Une seule église. Se sa k fè nou pale de legliz katolik kòm une. Yon sèl la, piske li baze sou Latrinite, kote nou gen Bondye Papa a, Bondye Pitit la, ak Bondye Lespri Sen an. Se sa k fè legliz la, nou pale li yonn. Ebyen, lòt kesyon ki vin poze, lefètke nou pale de legliz li une, gen moun ki di, kòman l'unique Église du Christ subsiste? Kòman l fè egziste? Ebyen, nou di kòm sosyete konstitiye e òganize dans le monde, nou kapab di legliz la, li sibsiste apati de prezans tout kretyen yo e ki gouvène pa le successeur de Jésus-Christ, Pierre. Nou genyen Pyè, Jezi di, se sou Pyè sa a m ap bati legliz mwen an. Se sa k fè legliz la tou dabò ki genyen tout òganizasyon ki te ka egziste, Bondye, avan l kite tè a, li mete yon chèf. Et Pierre, sur cette pierre, je bâtirai mon église. Se sa k fè, Pyè li menm, li vin kenbe tèt legliz la kòm à la tête de l'église, nou gen Pyè. Se sa k fè, nou di legliz la sibsiste, li la jiskaprezan jodi a, li gen siksesyon apostolik la ke Pyè a la tèt li kòm premye pap de legliz. Toudabò, se klè, legliz la pa yon bagay ki vini konsa konsa, se yon bagay ki soti nan Bondye, e Jezikri, se li menm ki fonde legliz la, e li mete alatèt li Pyè ki se premye pap de legliz. Poukisa yo di legliz est sainte? En quel sens l'église est-elle sainte? Poukisa yo di legliz la sent? Ebyen, legliz la sent, se paske moun ki fonde legliz la sen. L'auteur de l'église est saint. Ebyen, Jezikri ki livre l pou legliz la, li sanntifye legliz la pa prezans li e sitou atravè sakreman yo. Epi l vin ba l voye Lespri Sen an ki pral kontinye fè travay la, vivifye legliz la atravè les œuvres de la charité, par la prière, par la connaissance fraternelle, par le dialogue théologique, etc., ki pral fè ke legliz la sent. Dabò, otè legliz la sen, se sa k fè nou di legliz la li sent, e prezans Lespri Sen an tou ki la fè nou gen yon legliz ki sent. E an menm tan nou di legliz la sent, fò nou pa bliye legliz la li genyen pechè ki ladan. Menm tan nou di legliz la sent, li pechrès tou, piske moun k ap viv anndan legliz la, yo pechè, e se sa k fè lagras Bondye li toujou la pou sanntifye nou, pou fè nou rive pi pre l davantaj chak jou. Se rezon sa k fè yo di legliz la sent. Dabò, nou di ke moun ki otè legliz la, Jezikri, li sen. Poukisa nou rele legliz la katolik? E lefètke nou di se fraz sa a nou ape eksplike nou jodi a, L'église est une, sainte, catholique et apostolique. Poukisa nou di legliz la li katolik? Ebyen, legliz la katolik, sètadi legliz la inivèsèl, paske le Christ est présent nan legliz la, e Jezikri te vini pou tout moun, kèlkeswa ras, nasyon ou ye a, Jezi vini pou ou, e lè ou di se katolik, sa vle di inivèsèl, legliz la la pou tout moun. E premye moun ki te eksprime mo katolik sa a, se yonn nan pè de legliz, se Sent Inyas d'Antyòch. Sent Inyas d'Antyòch, se li ki te premye itilize mo katolik pou vle di nou tout nou aple pou nou vin antre nan mistè legliz sa a Jezi fonde kote l mete siksesè ladan kòm Pyè premye pap de legliz. Ebyen li anonse tou legliz sa a ki katolik, li vle di se entegre, entegralite, entegralite de la fwa legliz sa a pwoklame, li pa kenbe enpe enpi l sere enpe, sa vle di nou konnen gen legliz ki pa aksepte tout dògm, tout tradisyon, tout sa Bondye revele a nou menm lèzòm. Legliz katolik, se li ki fè, ki gen misyon sa a, li gen kòm misyon pou l anonse a tout lè nasyon, a tout lè zepòk e a kèlkeswa kilti ou apateni an, bòn nouvèl Jezikri a. Se sa k fè, yo di legliz la katolik, dabò inivèsèl, e li te, mo sa a te itilize premyè fwa pa evèk d'Antyòch, Sent Inyas. Kidonk, legliz la katolik, nou wè kote mo katolik la vle di, se tout moun nou apateni. Nou tout nou fè pati de legliz la. Se rezon sa k fè yo di legliz la li katolik. Ebyen, poukisa nou di legliz la li apostolik? Poukisa legliz la apostolik? Ebyen, legliz la, toudabò, nou di legliz la li apostolik, se paske nou konnen legliz la li te fonde sou apot yo. Legliz la te bati sou apot yo. Ebyen, lefètke l te bati sou apot yo, nou kapab di se sa nou rele legliz la li apostolik. Nou kapab li nan Efezyen 2, vèsè 20, ki eksplike kòman legliz la li sanse gouvène e li ap sanntifye pa prezans apot yo. Apot yo kote nou kapab di legliz la, Jezi te ba yo misyon, e se sa k fè nou pral di kijan misyon sa a, ki misyon Jezi te konfye apot yo, lè nou pale de legliz la li apostolik. Paske li bati sou apot yo, Jezi te chwazi 12 apot, li te voye yo an misyon, li te di yo ale pa toutes les nations faites des disciples. Ebyen, se sa nou konnen legliz la kontinye ap fè, ki fè nou di legliz la li apostolik. E kijan misyon apot yo ye? Kòman nou kapab pale de misyon apot yo? Toudabò, nou di konsa, misyon, lè nou pale de apot, le mo apot vle di se anvwaye. Mo apot sinifi anvwaye. Jezi, li menm ki te l'envoyé du Père, se li ki premye apot la, ebyen, li chwazi 12 lòt moun pou l voye yo an misyon. E kòm nou di, apot vle di anvwaye. Se sa Jezi vin fè, li voye disip yo, li di yo ale fè disip pou li, pou Jezi. Nan Jan chapit 20 vèsè 21, nou kapab wè kote il leur promit d'être avec eux jusqu'à la fin du monde. Li la, li voye yo an misyon, li di yo l ap toujou kanpe avèk yo jiska la fen di mond. Kidonk, apot yo, yo menm Jezi voye an misyon, se yon misyon kote yo mete yo tout sa yo ye, talan yo ye a, pou al pwoklame bòn nouvèl la bay tout moun sou tè a. Se rezon sa k fè nou pale de legliz katolik se yon legliz apostolik li ye, li bati sou apot yo. Ebyen, kòman nou kapab pale de siksesyon apostolik, piske nou pale de li bati sou apot yo, se vre, kòman siksesyon sa a fèt? Ebyen, nou di siksesyon sa a fèt toudabò pa transmisyon sakreman yo. sakreman sa yo. Toudabò, pou apot yo, nou genyen Jezi ki te fonde sakreman Lekaristi, epi apre sa, l fonde sakreman lòd. Sakreman lòd la, se siksesyon sa a, apot yo, yo menm, pandan yo te nan misyon an, yo rele lòt moun, yo òdone moun yo pou yo vin pè, dyak, etsetera. Konsa pou yo kapab kontinye angaje, pwoklame bòn nouvèl la. Se sa nou rele succession des apôtres, se ke yo resevwa òdinasyon pou yo kapab fè disip pou Jezikri, fè disip pou anpil moun rive tande pawòl la toupatou sou latè. Se sa nou pale de la succession apostolique, se transmisyon sakreman lòd la tou dabò, epi otorite apot yo genyen pou yo kapab òdone lòt moun pou fè travay Granmèt la. Se sa nou pale de succession des apôtres. Ebyen, pandan nou pale de succession des apôtres, gen yon frè ki te poze kèsyon sa a tou, il di, Ki rapò genyen ant relijyon jwif la avèk relijyon katolik, piske tout apot yo se te prèske jwif yo te ye, e menm Jezi se te jwif? Ebyen, ki rapò? Toudabò, nou kapab di wi, gen yon rapò ant legliz katolik e la relijyon jwif, paske relijyon jwif la, ki sa l ye? Nou kapab di se relijyon sa a Bondye te premye pale avèk yo. Se te relijyon sa a kote ki te premye akeyi pawòl Bondye a, revelasyon an te fèt avèk yo. Ebyen, piske nou kapab di revelasyon an te fèt atravè yo, ebyen gen Jezi ki pral vini ki apral fonde nouvèl relijyon l lan, nouvèl se sa nou pral rele le krisyanism, legliz la pral vin fonde pa rapò a Jezi li menm ki vin fè nouvèl alyans lan. Ansyèn alyans lan te la, se vre, Jwif yo, nou genyen toudabò Labib la, li te ekri nan Ansyen Testaman an, se pa lè Jwif premye, tout premye, m kapab di, rapò ki te genyen pou pawòl Bondye a vin jwenn nou, nou genyen la relijyon jwiv ki gen la Tora, se yo menm ki te an premye genyen l. Ebyen, nou pral gen Jezi ki vini, li pral fè nou konnen gen yon lòt alyans ki pral bati nan san li, nan leve l pral leve byen vivan an pou fè legliz li a vin tounen yon lòt kreyati. Kreyati sa a, Se nou menm legliz katolik. Toudabò, wi gen yon rapò ant legliz, ant la relijyon jwiv e legliz katolik, piske Jezi se te yon jwif, epi Jezi vin fonde legliz katolik, kote li mete alatèt li Pyè, e sa fè ke moun premye apot sa yo, tout se te prèske jwif yo ye, se nòmal, legliz katolik nou kapab di l soti nan relijyon jwiv la, ki fè ke gen yon rapò ant yo menm. Men, se Jezi pou pase pa li menm pou w kapab sove, pou w gen lavi etènèl, ou dwe pase pa legliz Jezi fonde a. E se sa k fè gen moun ki konn ap poze kesyon, ki rapò, ki moun ki fè pati de legliz katolik? Kilès, ki kalite moun ki fè pati de legliz katolik? Ebyen, moun ki fè pati de legliz katolik, nou kapab di, Tous les hommes, tout moun, se sa k fè nou te defini legliz la, toudabò, li katolik, se inivèsèl. Sa vle di tout moun rele ou aple pou patisipe nan legliz sa a. E kòman pou w patisipe ladan? Depi w resevwa Lespri Sen an, ou batize, ou se manm legliz la. Ou genyen sakreman yo, legliz la ape administre pou nou resevwa yo, e otomatikman, ou resevwa sakreman yo, ou an kominyon avèk legliz katolik. Ou kapab di ou se yon katolik. Men gen anpil moun ki konn ap di yo se katolik ki pa pratike lafwa yo, ki pa kwè tout bon vre nan sa legliz la ansèye, nan sa Bondye mete nan bouch apot yo, nan bouch siksesyon, siksesè de apot yo, yo pa swiv bagay sa yo. Menm si yo te batize, men batèm yo a, yo pa vrèman kite l devlope, grandi nan lavi yo. Se sa k fè nou pale de tout moun ki angaje yo, ki aksèpte Jezi, sitou ki resevwa le batèm, ou sanse yon katolik. Ebyen, lefètke ou se yon katolik, Li genyen, ou gen devwa, ou gen bagay pou fè pou kab montre ou se katolik ou ye vre. Toudabò, se resevwa sakreman yo, mache anndan legliz la. Ebyen, gen yon lòt frè ki te poze yon kesyon, ki lyen ki egziste ant legliz katolik e lè non katolik? Ki, sa vle di, sitou legliz, nou konnen gen anpil lòt relijyon, yo di ki rapò ki egziste ant legliz katolik e lè relijyon non kretyèn, rapò ant legliz katolik e lè relijyon non kretyèn, ki rapò ki genyen? Toudabò, nou kapab di rapò ki genyen ant legliz katolik e lè relijyon non kretyèn, se paske nan plizyè relijyon sa yo, yo kwè nan yon Dye ki orijin, ki kreye tout bagay. Rapò sa a, nou kapab di l parèt yo kwè nan yon Bondye ki se mèt lanati, ki kreye tout bagay, e sa fè ke yo panse legliz la gen yon rapò avèk yo akoz yo kwè nan yon Dye. Yo monoteyis, yo pa kwè nan plizyè Bondye, yo kwè nan yon sèl Dye. Se sa k fè nou di rapò ki genyen ant legliz katolik e lè relijyon non kretyèn, se yon rapò monoteyis, sa vle di, yo kwè nan yon sèl Dye, e nou menm nou kwè nan yon sèl Dye, sa fè gen yon rapò ki mete nou pre, e paske nou kwè nan yon sèl Dye a. Se sa nou kapab di legliz katolik li genyen avèk lòt relijyon yo, e legliz katolik genyen kòm devwa pou l kontinye pwoklame bòn nouvèl la a relijyon sa yo tou, pou yo akeyi mesaj renmen Jezi a, pou yo kapab vini entegre yo, pou yo kapab gen le salut ke Jezi sèl kapab bay. Lòt yo, si yo kwè nan lòt moun ki ka bay le salut, ebyen, yo pap genyen lavi etènèl. Men, lefètke yo kwè nan yon Bondye, nou konnen wout la ouvri pou yo kapab jwenn sali a on jou kanmenm. Ebyen, se sa, toudabò, pandan mwen di sa, te gen yon moun ki te di lontan, legliz la, yo te konn di, hors de l'église, pas de salut. Hors de l'église, pas de salut. Kòman m konprann bagay sa? Ebyen, kisa sa vle di? Lè yo di hors de l'église, pas de salut, sa vle di ke tout bagay li konsantre a Jezikri ki tèt la. Se pa lentèmedyè legliz la, sa vle di Jezikri li kite legliz la. Ebyen, si Jezikri kite legliz la, legliz la se kò Jezi. Jezi se tèt la, legliz la se kò Jezikri. Ebyen, si ou dwe sove, fòk ou pase pa legliz sa a, ki se kò Jezikri, ki fonde legliz la pa san li, kote li bay lavi. E paske nou di Jezikri li menm ki fonde legliz la, e legliz la se kò Jezikri, Jezikri se tèt la, ebyen, si pou sove, fòk ou pase pa Jezi, fòk ou pase pa legliz la. Se nan rezon sa k fè yo di hors de l'église, pas de salut, puiske legliz la, li menm, li fonde pa Jezikri, ki se tèt la, nou menm se kò Jezikri, ebyen, pou gen lavi, fòk ou pase pa Jezikri ki alatèt legliz li a. Ebyen, pou nou kapab di, pou w kapab rankontre ak Bondye, pou w kapab aksepte volonte Bondye, se nòmal, fòk ou pase pa legliz la ki pou anseye w. Men nou konnen gen moun ki kapab gen bon konsyans pou yo kapab fè bon bagay, pou yo fè bòn zèv, moun sa a gen dwa sove, se vre, men fòk li pa konnen legliz la, fòk li pa tande pawòl la. Si moun nan te tande pawòl la, li fè kè di, li fè zòrèy li soud, li fè kòmsi li pa tande, men lè konsa, moun sa a, li p ap sove. Se sa k fè yo di andeyò de legliz la, ou p ap gen sali. Si yo pwoklame bòn nouvèl la, ou tande l, ou refize l, ebyen, ou p ap gen sali. Men si moun nan pa janm tande bòn nouvèl la, li pa aksepte fè pati de legliz la, li pa resevwa le batèm, moun nan, se sa nou rele les chrétiens anonymes. Genyen Karl Rahner ki pale de sa, de kretyen anonim yo, lefèt ke moun nan se pa volonte l ki fè l pa t konnen Bondye, men li pa t tande l, yo pa t pote bòn nouvèl la ba li, se sa koz moun nan, li pa fòt li, konsa moun sa a gen dwa sove. Ebyen se jis pou m te eksplike ne ekspresyon hors de l'église, pas de salut, paske legliz la, se, m kapab di se Jezi menm ki mete l pou fè anpil moun vin jwenn li, vin tande bòn nouvèl la, pou yo kapab sove. Ebyen, se sa, sitou nou te vle eksplike, pale avèk moun yo jodi a, kijan pou nou kapab, kòm kretyen, pwoklame bòn nouvèl la. Paske legliz la, li vrèman in, sent, katolik e apostolik. Nou eksplike sa k fè li yonn, nou eksplike sa k fè l sent, nou eksplike sa k fè li katolik, nou eksplike sa k fè li apostolik. E nou eksplike tou kòman ou kapab sove si ou pa fè pati de legliz la, men sa k fè w ka pa sove, men nou tout nou aple pou nou kapab antre nan plan de salut Jezi pote pou nou an. E pou antre ladan, fòk ou pase pa legliz la. Se sa k fè li kite legliz la kòm gwo enstriman pou nou kapab jwenn bonè etènèl Jezi te vin pote ban nou an. Ebyen, gen kèk moun k ap pale de kesyon linite dè kretyen, e kijan nou kapab angaje a bagay, sitou linite dè kretyen, e mwa janvye k sot pale la, dènye semèn nan, yo t ap pale de linite dè kretyen. Kòman bagay sa fèt, piske chak denominasyon, chak lòt legliz ki vini, yo genyen doktrin pa yo, yo gen fason pa yo yo pale de Jezi. Kòman bagay sa a ap rive reyalize, linite dè kretyen? E kòman nou kapab angaje nou pou plis moun vin fè yon sèl? Piske Jezi, avan l te kite tè a, li te pale de sa, li te menm lapriyè pou sa. Li te di, Papa, fè yo tout fè yonn, menm jan mwen fè yon sèl avèk ou. Sa vle di se priyè Jezi, li ta renmen ke tout kretyen nou fè yon sèl. Nou konnen l pa fasil, rezon ki fè l pa fasil, paske chak moun sa yo ki fonde lòt denominasyon, yo vin avèk yon seri de lavaj de sèvo a moun ki vin ap swiv yo a, ki fè ke moun sa yo pa fasil pou w kapab bati linite avèk yo. Men genyen kèk bagay ki rapwoche nou. Genyen anpil bagay nou kwè, ki fè ke dezi pou nou kapab di li kapab pou rasanble tout moun, se nan Lespri Sen an. Lespri Sen an, nou konnen atravè la konvèsyon di kè, atravè lapriyè, atravè la konesans resipwòk, kapab rapwoche nou pou nou kwè nan yon sèl Bondye a. E pou nou kwè nan sèl Bondye, sa ki separe nou yo, nou pa dwe rete atache a yo, men se sa ki ini nou yo pou nou ka panse a yo plis. Genyen anpil lòt legliz ki pa katolik, ebyen, men gen anpil bagay yo fè ki rapwoche yo de Dye, tankou pou legliz pwotestant yo, e yo kwè nan Jezikri ki se, yo kwè nan latrinite, yo kwè gen yon Bondye Papa, yon Bondye Pitit, yon Bondye Lespri Sen an. Yo kwè nan bagay sa yo tou. Yo konnen Jezi alafwa òm e Dye. Epi yo konnen tou e sakreman batèm nan, Jezi te vini, te pote l pou kapab lave peche nou, pou nou kapab rejenere, peche orijinèl nou kapab efase. Yo kwè nan bagay sa yo. Kidonk, gen anpil bagay nou ki ka rasanble nou pou nou ka rive a sa k rele linite dè kretyen. Men, se pa yon bagay ki ap fasil, kòm mwen di l, lapriyè epi apwòch fratènèl ke nou ap fè antre yonn lòt pou nou konnen se yon sèl Bondye a n ap sèvi e ke avèk li menm li ta bon pou tout kretyen nou mete ansanm. Sitou nou menm ki di nou kwè nan Jezikri, nou menm k ap sèvi sèl Kris ki te mouri sou lakwa pou nou. Ebyen, se sa sitou nou te vle eksplike frè n ak sè nou yo, poukisa legliz la li menm, li sanse la pou kapab bati linite a nan mitan tout nasyon, tout pèp, tout kilti, paske Jezi te vini, li te fonde legliz la pou l ka kontinye misyon devanjelizasyon l lan, misyon pou fè tout moun konnen Papa l sou tè a, misyon pou fè tout moun vin jwenn li, pou yo kapab tounen pitit Bondye. Ebyen, se sa, nou kwè ke se sa nou pote pou nou jodi a, nou te vle reflechi sou tèm sa a, L'église est une, sainte, catholique. e apostolik. Nou kwè ke nou gen lide poukisa yo pale de legliz la konsa, si se une, sainte, catholique et apostolique. Dabò, nou wè Papa a, Pitit la ak Lespri Sen an, yo fè yonn. Ebyen, nou di sen, piske Jezikri li menm, li sen, se nòmal, sa l fonde a, li sen. Men nou pa bliye ke alafwa legliz la, li sen e pechrès an menm tan. Epi tou nou pale de legliz la, li katolik, nou di katolik paske li inivèsèl, tout moun kapab fè pati de li. Epi nou pale tou legliz la apostolik paske l te bati sou apot yo, e Pyè kòm premye chèf de legliz, kòm premye pap de legliz, li te kontinye ap òdone lòt moun pou vin fè siksesyon apostolik la. Se sa sitou nou te pote pou nou jodi a. Nou byen kontan pou nou te kapab swiv nou nan Facebook, nan Instagram, nan Twitter. Ebyen, moun k ap koute nou tou nan radyo Notre Dame, e nou kapab chak samdi pran emisyon sa a nan radyo Notre Dame, se 605 477 40 20, 605 477 40 20. Epi nan website legliz la tou, nou kapab ale pou nou swiv emisyon sa a, se www.radiondfp.org, radiondfp.org, pou nou swiv emisyon k ap fèt chak samdi, chak mèkredi. Nou di nou tout orevwa, se pou Bondye beni nou, pou l ban nou fòs ak kouraj pou nou rete kwè nan li menm ki te vin mouri pou nou kapab gen lavi Bondye a. Se pou l beni nou, li menm ki Papa a, Pitit la ak Lespri Sen an. Amèn.